Alo, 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 bonjou tout le monde. Jodi a, m vle vini avèk yon ribrik pou nou ki pale de pònografi. Nou konnen tout bagay, tout sijè bon pou trete, tanto nou nan zen, zen pete nan choublak li nan zen, men mwen deside pale de pònografi. Donk, kisa yon pònografi? Est-ce que la pornographie est néfaste pour le couple? Donk, èske pònografi an bon kreyòl ka detwi yon relasyon fanm ak gason? Nou kapab wè, wi, nou kapab di wi ou non, pònografi kab detwi yon relasyon de koup. Nan pònografi ap vin mennen threesome, threesome se twa moun k ap fè lanmou, k ap fè bagay. Sa ki vin mennen yon open relationship. Donk, open relationship la tou gen dwa vin mennen yon kesyon de twoub. Nou konnen, an California, nou wè gon mouvman k ap devlope kote plizyè moun ap viv ansanm. Donk, yo marye ansanm. La, nou kapab wè gen de fi, de gason k ap viv ansanm. Yo deside ap pataje yon, ap viv nan menm kay, y ap pataje menm twa. Donk, sa vle di ke gen de jou yo fè bagay a kat, gen de jou yo fè bagay a de, si ou a twa, si youn santi l pa byen, ou li gen règ li, li pa sou fè bagay. Nou kapab wè menm jèn yo tou. Èske se pònografik la ki, èske se pònografi, eskize mwa, èske se pònografi an ki fè ke tout moun lage nan tout tenten sa yo? Nou kapab di nou menm an Ayiti gen vodou. Nou konnen nan vodou gen lakou. Nan lakou gen ougan, nou te kapab wè ougan yo gen plizyè onsi, sa vle di plizyè madanm, plizyè fanm nan lakou a, e youn konnen lòt, yo pa di anyen. Donk, kisa fè bagay sa yo ap repete nan peyi nou? Y ap repete se paske fanm an Ayiti manke pouvwa dacha. Donk, sa vle di gason yo, se yo ki gen plis monopòl la, yo gen lajan nan men yo, yo panse ke yo kapab gen plizyè fanm, e fanm yo konnen, yo di se kòb yo y ap defann, se yon 1000 goud y ap defann, yo p ap travay, pa gen lavi, donk y ap eseye fè pou yo kapab kapte nèg sa pou yo sèl. Pi sa, kòm nou vin mennen fenomèn madan papa a, nou wè se yon pakèt jenn timoun ki ap sòti avèk moun ki gen plis lajan pase yo, epi granmoun yo, kisa y ap chèche? Yo konnen timoun yo, apeti seksyèl yo plis devlope. Donk, lè yon fi kòmanse antre nan laj, li gen dwa gen lòt sousi de lavi, li gen dwa pa sou fè bagay tout tan, men ti jèn yo, yo pa konnen sa k rele jwi, se fè bagay, fè bagay y ap fè chak jou. Donk, ou ba yo kòb, y ap ba w pozisyon, y ap fè lanmou ansanm avè w. Nou kapab wè ke gen Jada Pinkett, li fè yon emisyon ki rele Red Table Talk, kote li ap pale, se yon kesyon k ap fè sijè aktyalite de unconventional relationship. Donk, sa vle di ke plizyè moun ki gen relasyon koup ansanm. Donk, epi yo open, yo konnen madanm yo nan chyen, li nan chat, sa pa ba yo pwoblèm. Men pou nou retounen a sijè nou an, èske se pòno, èske pòno, èske l detwi relasyon? Wi, li ka detwi l e non. Pou l pa detwi relasyon koup lan, fò toulède patnè yo antann yo, fò yo antann yo e ke yo vle, yo pa gen pwoblèm ke y ap gade pòno an, epi y ap repwodui ke sa yo wè a. Epi kote fi an, si vrèman se yo open, fi an kapab di, wi, cheri, mwen ta renmen w ban m pozisyon sa, an nou fè sa pou nou wè si l dous, e an nou chanje. Men fò n pa kite nou vin adikte avèk pònografi a tou. Paske adikte vin wè li kapab kraze koup ou, paske si w pa gade pòno, ou gen dwa pa anvi madanm ou oubyen mari w. Donk, sa vle di ke fò nou gen kontwòl de pònografi a. Wi, nou ka pran ti poul, kijan pou yo byen fè ti bèf, kijan pou byen ba fanm nan chèche pwen G fi a, kijan pou nou fè bagay lan, men pa kite l twòp. Nou konnen entènèt, gon kote li bon, gon kote li pa bon. E n ap retounen sou multiple partner relationship la. Kòm mwen di nou, vrèman, an Kalifòni, donk, moun yo, yo vin rive, yo rele yo throuple. Throuple, sa vle di se tankou se yon twoup. Yo menm rive kote yo gen dwa yo marye, y ap viv sou menm twa. Youn deside ap fè sa, y ap viv, y ap manje, y ap fè lanmou, yo nan menm kay, yo. ouvè, sa ki di yo open relationship la, yo ouvè. Non, men èske Bondye renmen bagay sa, timoun? Mwen pa kwè. Mwen pa kwè Bondye renmen bagay sa. Sa vle di mond lan, lontan te toujou genyen yo, men pa te gen entènèt pou nou te wè malpwòprete sa yo. Entènèt vin ba nou posibilite pou nou wè. Donk, se pou nou fè atansyon avèk bagay sa yo, kòm mwen byen di nou, gen anpil maladi, paske moun sa yo, èske yo teste? Èske yo teste chak ane ou chak 6 mwa pou yo konnen vrèman ki danje ki gen nan sa? Ki danje? Èske tou yo pa gen timoun? Èske timoun yo fin gran pou yo ta pap konnen ke manman yo ou papa yo ap viv nan yon relasyon konsa? Èske se vrèman bon? Mwen pa kwè. M ap gade la, vrèman timoun nou pa konn kote sa ap mennen nou. Mond lan debòde avèk bagay sa. Èske se marketing? Èske se li vin mennen tou yon relasyon fanm a gason a gason? Nou kapab wè isi an ke ou konnen w gen zanmi w ou a mennaj ou, gade yon imaj, epi mennaj ou an ap cheat avèk bon zanmi w ke ou menm ou pa konnen, ou chita w fè mennaj ou an konfyans epi li ap ba zanmi w lan lanmen kòmsi dèyè do w, ou pa konnen. Epi an nou retounen sou trisòm nan. Kote nou di ke li kapab detwi, trisòm nan kapab detwi yon relasyon, wi li kab detwi yon relasyon, paske dèfwa ou menm ou deside fè trisòm nan, ou di ke se nou 3 ki pou konnen. Èske pandan ke trisòm nan ap fèt, èske mari w pap pran feeling a fanm sa? Èske aprè li pa pral chèche wè fanm sa? Èske si fanm sa pi dous pase w, èske mari w ap fè w konnen ke fanm nan dous, ke l ap ba l plezi, ke aprè li kapab menm kite w pou l al jwenn fanm sa? Donk fò nou fè trè trè atansyon nan bagay sa. Kòm mwen di nou, entènèt la li gen bon, li gen move kote. Wi, li kapab enstwi nou kijan pou nou pa pran maladi, kijan pou nou fè yon seri de bagay, men de menm ke tou li kapab detwi nou. N ap retounen ankò sou Red Table la la. Nou konnen Red Table se yon emisyon ki fèt pa Jada Smith. Nou p ap ret anpil sou li paske li gen copyright. Jada Smith fè l avèk pitit li, manman li, pitit li ki se Willow, manman li ki se Adrienne. So, moun sa yo tèlman ouvè, pa gen pwoblèm. Sijè sa yo pa tabou pou yo, pou yo pale devan manman, pitit, e ke y ap debat, envite de gran star, tout moun vin debat, yo pa pè, yo vin debat sijè relationship la. Nou te kapab wè tou dènyèman kote ke li te envite Jordyn Woods, ki te avèk, ki se bon zanmi Kylie Jenner, donk, te sòti avèk Tristan, basketè a, ki se zanmi basketè a ki fè pitit avèk Khloé Kardashian. Nou te wè ke Jordyn Woods te di ke non, li te jis bo Tristan sou bouch. Èske se vre? Nou konnen Jada Pinkett Smith, li se yon fi ki tèlman ouvè, se si ke an koulis li fè Jordyn depale pou l mande èske vrèman ou te hook up avèk Tristan? Mwen menm lè m ap gade, m ap gade zye Jordyn, m kapab di te gen plis ke bo. Te vrèman gen plis ke bo. Ou konnen timoun sa yo, 21 ans d'âge, donk yo gen nan kò yo, pa gen anyen, yo pa konnen si yo kapab detwi yon relasyon yon moun, se pa anyen pou yo, pou yo sa fè yo plezi ke yo wè yon moun ki atire pa yo menm. Donk, an nou fon ti gade ankò, nou wè ke kijan sa ap dewoule, kijan n ap tounen sou topik lan, kijan pònografi ap detwi relasyon koup. Mwen, an gwo, m kapab di wi, li kab detwi l. Epi nou konnen ke tou, gen de kretyen, moun pa asepte bagay sa, yo di Bondye pa asepte pou w ap gade pòno, ke li pa bon. Donk, gen risk, ou kapab vin akwo, kòm mwen di w, ou kapab vin akwo de pònografik si pa gen entènèt, entènèt ou tonbe, li pa mache, ou p ap ka fè bagay, ou p ap vrèman anvi, toutotan w p ap gade sèn pònografik yo. Yo di toultan, quand on regarde régulièrement du X, ça veut dire de la pornographie, l'excitation a besoin des stimulations de plus en plus fortes pour se déclencher. Donk, yon moun k ap konsome pònografi, li pli sansib, pli ouvè pou l fè yon seri de bagay ke yon moun ki p ap gade sa. Epi fò moun yo konnen pònografik la se yon kesyon de lajan, se yon bagay ki pou eksite w, se kòb y ap fè avèk konteni yo. Donk se pa tout bagay ou wè ke moun yo fè ke li dous pou yo, ke vrèman yo renmen l. Fò nou konn sa. fò nou konn se lajan. Nou konnen gen de bagay, se pa tout bagay pou n al fè mari nou. Moun yo ap fè tout bagay, fè bagay nan dèyè, tout jan, pi tou gon bagay k ap rele dè zonyon. Bagay sa yo se, mwen kwè se de malpwòpte yo ye, gen maladi ke w kapab pran nan anal. Donk, medam e mesye, fè trè atansyon aske pònografi kapab fè nan koup nou, li kapab detwi koup nou. Konsa tou, nou kapab wè. Kòm Jada Pinkett di, 40 milyon moun, daprè yon etid ki fèt, gen 40 milyon moun ki ap gade pòno pou yo kapab alime relasyon yo. Dèfwa ou gen anpil tan avèk moun nan, ou moun nan di, bon, ban m pase yon ti pòno pou alime l, pou madanm mwen sou sa, pou l kapab wè. E ke n ap antre nan laj, gen moun k ap antre nan laj ke yo pa toutan sou sa, sou sa. Donk, n ap gade, e Jada Pinkett ki devan Willow, Willow fè konnen a 11 an, premye fwa ke li te gade pònografik se avèk zanmi li, yon ekip zanmi, e nou wè manman an gade l. Imajine yon manman ayisyèn k ap tande pitit li ki gen 11 an k ap gade pònografi, ti pitit ou gen nan kay la, ou gen 18 an, manman w pran w tankou timoun piti. Gen mesye sa, sa gen 4 an l ap gade pòno an kachèt, san ke madanm ni pa konnen. Chak jou, li gen 4 an l ap gade pòno, premye fwa ke l te wè pòno, se te kay yon ti zanmi li, lè yo te konn ap jwe spò, li te vrèman, chak jou, premye fwa l te gade pòno se a 9 an. Li t al dòmi kay yon zanmi l, sa k rele sleepover. Manman l te mennen l dòmi kay yon zanmi l, yo konn jwe foutbòl ansanm. Pi l al gade pòno. Donk, li vin santi ke li mal l ap gade pòno san ke l pa mete madanm ni okouran. Donk, li vin mete madanm ni okouran di ke l ap gade pòno chak jou. Li vin mete madanm ni alèz pou li gade pòno ansanm avèk li, pou yo kapab repwodui sa yo wè nan pòno a, yo pran du bon côté, pa les mauvais côtés, hein, yo pran du bon côté. Kòm mwen di nou, pòno ede, pòno detwi tou. Donk, se sa. Mwen panse ke jodi a, se tou pou topik la, e ke m ap di nou pa bliye like, share paj la, fè comment pou de sijè ke nou vle ke mwen debat, mwen la pou nou. Konsa, n ap kapab ede youn lòt pou nou pa tonbe nan tout sa nou wè sou entènèt la. Mwen apresye nou anpil, ke ce soit du côté de la France, du Canada, du côté de la France, du Canada, les États-Unis, Haïti, moun Chili yo, m renmen nou anpil. Donk, pa bliye sipòte paj la, epi m ap voye yon gwo shout out pou Haiti Mix ki montre m kijan pou m fè videyo yo, ki se mentor mwen ki te pab montre m, li vle ke gen yon fi sou mache a pou kapab ede medam yo, tout tan se gason k ap fè reviews, k ap pale la. Donk mwen antre nan mache a pou nou medam, di m kisa ke nou vle mwen debat, tanto m ap vini avèk reviews zen sou Facebook, m ap vini avèk de bon sijè pou n trete sou koup, sou relasyon fanm a gason, e konsa tou nou kapab debat sijè kijan pou nou antreprann biznis, kijan pou nou tounen yon independent woman, kijan pou nou vrèman eksplore entènèt la. Se pa sèlman move bagay ki genyen, fò nou al chèche bon bagay, le revers de la médaille. Donk, sur ce, m ap kite nou la, m ap fè tèt mwen travay pou m kapab toujou wè ki ribrik pou m pote pou nou. À bientôt!